Oh, yes, Sandro. Oh, ki la Michael? Bon, ou konnen m anfòm, e ou menm, man? Ou konnen, nèg poze, papa, nèg anfòm. Sa fè lontan, man. Sa fè bon tan, papa. Bon tan nou pa wè, men ou konnen, bon tan nou pa wè, men konnen. Sa k pase, man? Bon, m kapab di tout bagay sanse ok, man. Kòm aktivite yo e tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Ya, ya, ya. Men konsènan demwazèl la menm, sa k pase, kòman sa ye? Bon, m mèt di konsènan demwazèl la, m te vin arive yon moman menn, chak tan m al lakay li, m pa janm ka jwenn li, jiskaske yo te vin fè m konprann ke se demenaje li demenaje, li kite zòn nan. Monchè, pou m byen di w, pou m byen di w menn, e bon, m poze w kesyon an, m te gentan gen repons lan deja. Demwazèl la vrèman, ou pa t ap, tout tan sa w fè ou pa wè l la menn, monchè, ou pa t ap wè l non. Kòm li te kòmsi vle mwen menm pou m te yon jan kòmsi ekate l de ou menm, ou konprann, li te di m kòmsi konsa pou m peye yon kay pou li, kòmsi yon kote nan yon espas, kote ke li, pou l pa wè ansanm avè w menm. Men, mwen menm m te fè sa pou li, rezon se paske m pa t vle l konprann oubyen m pa t vle l sispèk, kòmsi se mwen, si m gen di w seri de bagay. Paske dènye, gen yon lè m raple m, li te vin kote m, li te di m, li kòmsi pa rapò avèk aspè w te ba li, ou konprann, swa l t al lakay ou konsa, ou gon jan w te kòmsi resevwa l tousa. Epi m te gentan kòmanse sispèk ke li ka eseye konprann sa. Ou konprann, e sa li ka eseye konprann, se mwen ki gen dwa kòmsi jwenn ansanm avè w, epi pou m tousa. Men li te mande m pou m fè sa, m te oblije fè l, paske si m pa t aksepte, ou konprann, m te rete la kòmsi m te montre l m opoze ansanm avè l, ou konnen men li te ka sispèk, kòmsi ke m di w seri de bagay. Men, m ap di w sa menn, ou pa bezwen enkyete w menn. Timoun nan gentan fèt. Timoun nan gentan fèt, tout bagay, ou konprann. Dayè ou wè tout tan k pase, ou konprann. Bon, yeah, yeah, yeah. Bagay sa yo. Epi, timoun nan la menn, ou konprann. Men, m ap jere yon fason menn pou m fè w jwenn timoun nan. Ok? M ap jere yon fason pou m fè w jwenn li, baz. Ou konprann, kèlkeswa fason. Paske, jan bagay yo ye a la menn, si se pa sa m fè menn, monchè, jan demwazèl la kanpe a, li pa sou bò timoun nan non papa. Li pa sou ba ou l, ou konprann? Men m pa vle li okouran. L ap okouran vrèman, men lè pou l okouran, l ap okouran ke se mwen ki te dèyè tout sa. Diksyon men se ou menm kòmsi ou te chwazi. Ou konprann? E jan m wè w la, monchè, ta sanble bagay yo vin yon, tout bagay rekipere. Bon, m pran, wi, m pran enfòmasyon yo, ou konprann? M pran bagay yo, m aprann ke ou rekipere travay, ou konprann, w ap fonksyone kounya. E m di a, monchè, fò m fè yon jan pou m fè w jwenn timoun nan, ou konprann? Paske se si ke timoun sa a, chak lè manman l vin aprann ke timoun sa a se pou ou, li ka maltrete l, li ka ba l yon, kòmsi yon move edikasyon. Bon, wè, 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 jisteman. E m di ke fò m te wè avè w, m te di w sa, men, ou konprann? Ebyen, li pa gen pwoblèm nan men sa. Ebyen, kijan w konte jere sa menm? Monchè, tout sa k tonbe m ap fè w konnen. Ou konprann? Kòm ou konn kay mwen menm, e mwen menm m konn kote w baze, mwen, depi bagay yo tonbe, nenpòt enfòmasyon k tonbe, m ap fè w konnen. E m gen pou m fè w al lakay manzè, al dèyè timoun nan. Ou konprann? Depi lè pou m jere sa, m ap just rele w, m fè w konn sa. E pou m jere sa, man. Ebyen, li pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm, men mwen, m te twò ap soti tou menm, epi m di, a, kòm ou te di w ap vin kote m, epi m di, ban m fè ti tan, men m tann ou. Ok. Men pa gen pwoblèm, ban m ap fè isi. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Men pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Kòman w ye la madanm? Ava mwen nou la wi. Ava ou la? Nan antanke mè, mwen se fleri sèlman m ap fleri. Kòman pou m pa fleri? E pa fò m rele a vrè kò m? Ou ka. Menm si m pa twò kòmsi m pa twò satisfè de seri de reyaksyon ke ou fè, ou konprann, m pa twò renmen men ou konnen sa pa ka anpeche m souri lè m ansanm avè w. M konn sa. Apre sa, pandan tan m pa wè w, sa regle. Bon, e ou konnen aktivite yo anpil, ou konnen fòk nou travay, fòk nou fè seri de bagay epi pou nou jere sa n gen pou nou jere men ou konprann se sa ki pran tout tan m ki koz ke ou wè m pa pase la twò twò souvan men ou konprann. Apre sa kòman bebe a ye? Al anfòm wi. Kounya a timoun sa la, timoun sa la ki non w al bay timoun nan? M ba l non pou l pote non w. Pou l pot non m? Wi. Non, li pa ka pot non m, li pa pitit mwen pou l pot non m. Li pa pitit ou men se ou m te prefere. Non, monchè, m pa renmen yo fè konsa. Kounya, e si papa l deside yon lè pou l vin kòmsi swa pran timoun li? Pou l vin pran l, e li k te pouse l? Kòman pou l vin pran l nan? Paske pa bliye, papa l pa konn jodi, l ap konn sa demen si Dye ve. Ou konn bagay sitou, ou konn sitou sa yo bagay sa yo pa kache. W ap di l sa? M pa oblije di, pa oblije se mwen k di l sa pou l okouran non. Ou menm ou konnen konsyans ou ka arive kale w tou si w rive kòmsi aprann ke papa timoun sa, men kisa l vin devni oubyen men kisa l vin ye, ok, kote ke li pa ka jwenn afeksyon papa l. Se mwen menm antanke kòmsi yon moun kòmsi ki sèt m ka kòmsi jere seri de bagay pou timoun nan men gen afeksyon patènèl ke m pap ka ba li ok kidonk timoun nan m panse ke l ap yon lè fò l jwenn papa l e l ap nesesè pou l ta jwenn ansanm avèk papa l. Bon ou k ap vin pran l la mennen l ba l papa yo? Cheri, m pa di sa, m pa di sa se mwen k ap vin fè l men. Antouka, m pa t pase pou tout sa. M te just pase pou m te konn kòman w ye, pou m te konn si w te manje e si timoun nan anfòm. Li anfòm wi. Bagay anfòm? Enben, m pa t pase fè twòp tan tou non. M te just pase, m di a fò m wè w kòm m pa pase la twò twò souvan. Epi, m di apre sa pou m al nan aktivite m. Ok. Kòm m te ba w avan yè a te sifizan, pa gen anyen k manke. Li ok wi. Enben ok, m panse ke nenpòt sa w bezwen ankò, epi w a fè m konnen, epi pou m jere tout bagay. Dakò, mèsi pou vizit lan. Men, pa gen pwoblèm non cheri. Ou konnen m ap toujou la pou ou, kòm m toujou di w. Dakò. Ok, orevwa. Bizou. Mèsi. Dakò. Kèt. Sandro sot di yon bagay la. E si yon jou vrèman Michael ta rive vin pran timoun sa nan menm? Wè. Antouka, m pap panse a pil bagay sa yo. Epi tou l pa ka vin pran l tou. Sa k t ap ba li l? Atche. E li k te pouse l. Ya maestro, ou wè? Ou wè m pral moutre w, m ap moutre w kay mwen. M pa pral ansanm avè w non, li pap li pa t ap janm bon tou si m t al ansanm avè w. M ap ou prale epi w ap jere tout bagay pou fè l pou w fè yon fason kòmsi pou w wè si l ap ba w timoun nan. Men, se yon moun ki trè trè ba li, li ka pa ba ou l, ou konprann? Men, kòmsi ou prale w ap fè l konn tout bagay, fè l okouran ke ou konnen seri de bagay, men pa di l kiyès ki di w. Yeah, yeah, ok. Pa di l kiyès ki di w, fè l mete l, fè l konnen ke ou konnen seri de bagay epi eseye kreye tantativ yon fason kòmsi pou w wè si l ap ba w timoun nan, ou konprann? Epi pou wè si w a jere tout bagay, men mwen menm m p ap ka al ansanm avè w, ou konnen m pa ka kite l wè m, ou konprann? Se tou dwat, tou dwat epi wè premye kay ou jwenn nan epi se li menm baz. Ebyen pa gen pwoblèm, respè. Ebyen pa gen pwoblèm. Yeah. Oh, kiyès sa k ap kraze pòt lan la? Bonswa. Sa w gen w sezi konsa pa panse ke si m te ka vin lakay ou. Kòman w fè konn kay mwen? Bon, m kwè ke pa janm gen yon kote ki enposib pou moun konnen non. E Ka jis pa pase, pa fasil, men l pa enposib. E a ki entansyon w vin la? Bon, m pa vini nan okenn entansyon non. M jis vini pou m jis vin pran pitit mwen. Ki pitit? Sa w te konnen? Hey! Ki pitit? M pa konn pitit ki gen, se sèl pitit ki gen. M di w m vin pran pitit mwen. Ou serye? Kòm m ta fè pa serye, w ap sou. Ou konn pitit sa? Kòman m ta fè pa konn? Dayè se pa pou di se mwen menm ki te di w ke m p ap asepte pitit lan, oke? Se ou menm ki t al eseye nan fè afè pa w, m pa konnen, ok. Jiskaske, bon, m pa konnen si paske m pa t ap fonksyone ou twouve ke m pa t nan pozisyon pou m te kapab gade pitit mwen. Men si m vin dout kounya m bezwen pitit mwen, so m pa kisa w ap fè, pi ba, hehehe, èske m konnen m te gen pitit lan menm? Pitit sa p ap fè yon pa. E ou ka esplike m sa k fè l p ap fè yon pa? Paske l p ap fè yon pa, m se manman l, m te redi pouse l, li p ap fè yon pa. Di m sa w ap di a la se blag w ap bay. Blag? Ou konnen m konn bay blag? Pa kesyon m konnen, m m vin lè pitit mwen, m pa ta menm sipoze nan fè pil parapil sa a avè w. Enben Michael, menm la si w to antre pran l. Sa vle di m pa ka antre pran l? Ou pa ka antre pran l. Pou fè kisa? Hey Michael! Sa dwòl. Yo, sak pase? Poukisa w monte konsa? Michael ki pa al pran kay la m tande l vin vòlè pitit la nan men m. Ki pitit? Kiyès ankò? Michaela l fin pran. M pa konn kiyès ki montre l kay mwen. M tande l vin chèche l, vin sesi, l vin sela, mwen m pa nan tenten sa non, dayè m pa t menm gen ide fè timoun avè l. Men ki pwoblèm, ki pwoblèm ki gen nan sa si l vin dèyè timoun nan? Ou pa di timoun nan, ou pa t di m deja timoun nan e te pou li l te ye? Menm ke l te pou li. Ou konnen m te anvi fè pitit pou li? Èske ou pa raple w m te di w ke li sa ka rive, li ka konnen to ou ta l ap konnen kanmenm, se pitit li. Men finalman si l vin dèyè timoun nan, ki pwoblèm ki gen nan sa? Pa gen pwoblèm. M ap rive bò lakay li an. M ap rive lakay li dirèkteman. M ap fout tchwe pitit lan sou plas. Kòman ou pral tchwe timoun nan? Lèd. Kote l ap soti? Pale, tèt ou pa bon? Tèt mwen pa bon? A, yon timoun ou redi fè? Ale, bon, ou pa t vle fè timoun avè l. Poukisa ou te ansanm avè l? Ah, ou pale bagay san sans bò kote m nan la, m ale. Talè. Li serye nan sa l di m nan la? Li pral parèt ap tiye timoun nan. En en en, m pa ka fè, m pa ka gad sa konsa non men. Fò m kouri al kote Michael la la pou m di, pou m met misye sou men. Paske jan m wè l la la, se yon moun tèt li pa nòmal menm. Bon poukisa Bondye t al bay, t al chwazi bay fanm sa pitit menm? Non fò m al met Michael sou kou wi menm. M pa ka mize sou sa non, fò m al jere sa paske jan m tande l vin la tou estomake a ka rive lòt bò a, l ale tiye timoun nan. Ban m jere sa menm. Kounya la pou Bizi panse m pa ta pral pran pitit mwen. Ah mesye oh. M fon koze mwen tande. Yo yo. Oh Sandro ap gen la. Monchè m ap ba w yon ti kout bay ok. M pitit lan wi. Talè talè monchè. Wè Bizi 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 di m sot lakay ou ou sot lakay li ou sot dèyè timoun nan. Wè wè m te gentan di w sa. Yo Bizi al kote m lakay la menm. Ou konn sa l di m? Li di m li gen pou l vin la menn l ap vin la l ap vin touye timoun nan. Jan m wè Bizi ye a la menn tèt manzè genlè pa bon ok. M vin alète w sa, m vin alète w sa yon fason pou menm pou kòmsi si timoun nan te sou lè lye la pou pran l ou menm pou w gentan sere l yon kote. Non li kouche anndan l ap dòmi, l ap dòmi. Ya, pa kite, pa ba l aksè pou l antre anndan an. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Paske jan m wè tèt li cho a la, li tou kòmsi pran chemen an la mwen wè m wè tout an kouran m ye, m ap kouri. M vin la pou m di a bon m gentan vin mete w sou mwen yon fason pou w ka jere sa. Ok, ok. Ou konn sa w pral fè? Ou konn sa w pral fè nan sa? Lè l vini, w ap tou pale avè l. Tou mete l okouran de tout bagay. Di l ok, di l men l ap mande w kounya kiyès ki di w seri de bagay. Kounya men ou menm ou p ap di l kiyès. Mwen menm m pral kanpe yon distans. M ap pran yo pi devan la. Kounya ou menm, lè w fin pale avè l bagay sa yo, epi w ap just voye l pi devan al rankontre moun ki eksplike w tout bagay. Ok? E mwen m ap fin avè bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, yeah. Si. Kounya kou pral la. Se eskize m. Kote w pral la? M vin pran pitit mwen. Kòman sa vin pran pitit mwen? Pas mezanmi. Ti konsa, kote w pral la, kote w pral la, m pa konprann ou. M bezwen wè timoun nan. Ki timoun ou bezwen wè la? M bezwen konn kòman l ye. Bon timoun pase tout tan sa avè w kounye a ou bezwen wè l? E mwen k manman wi. E m sorry pou ou, ou pap ka wè l non. Kòman m pap ka wè l la? Ou pap ka wè l. M pa t anpeche w wè l non lè w te al dèyè l lakay mwen. Ou pa t anpeche m wè l, men w te enpeche m pran l. Dezole. Ou pa ta rive pran l kanmenm? Pa fè m sa non, pa fè m nève non, ou konn kiyès m ye? M di w non deja wi. Pa fè m nève tande menm. Ou pap kite m. Non e m pap kite w pran l menm non, menm wè w pa, menm wè w konnen w pa jwenn posiblite pou wè l non. Ok. Bon, ok. Pa fè se pwoblèm. Ou wè m dakò pou desann nan? Kite m wè timoun nan tande. Dezole, li pap posib. Epi mwen te byen bezwen pale avè w osi apwopo de sètèn choz. Depi nan kòmansman an tout ti bagay ou t ap fè yo, m te okouran de tout. Depi lè ke ou wè m t ap pale avè w la, m te di w ke m t anvi gon pitit ansanm avè w menm. Depi nan lè sa yo m te kòmanse okouran ke ou te rete ansent pou mwen, ou te rete ansent pou mwen, men se vre ke ou menm nan pwòp ou menm ou pa t deside pou te gen pitit ansanm avè m. Kòm m te ka di sa, m te ka di sa, se jis pa lerè ke sa te rive ki fè w arive kenbe l. Huh? So, m franchman, m sorry. Jiskaske m arive alafen, m arive jwenn kowòdone epi m rekipere pitit mwen. Donk, m kapab di pou ou kounye a li vrèman enposib. Sa k ba w tout detay sa yo? Kote w jwenn avè yo? Ou si ke w bezwen konnen kiyès ki ban mwen yo egzakteman? Wi, m bezwen konnen. Ok. Alèz. M kwè ke moun ki ban mwen enfòmasyon sa yo, li pa twò lwen. Ou ka fè yon ti avanse pi devan la. M kwè w ap wè l. Tout bagay l ap di m la. Wè? Tande. Ou sezi, pa vre? Kòmsi. Non, ou pa bezwen sezi. Poukisa w oblije sezi? Sûrement se Michael ki voye w la, ki di w gon moun k ap tann ou la, pou l ba w, pou w konn kiyès ki te dèyè tout sa yo, pa vre? Si m byen konprann, se te ou menm? Egzakteman. Kòman w fè odasye konsa? E ou menm, kijan w fè ou menm ou chòche konsa, ou se yon moman chòche konsa? Ou rann ou kont de sa w fè? Ou rann ou kont de sa? Èske w rann ou kont de tout sa w fè nan istwa sa? Alò pou ou menm ou panse mwen menm m ta pral kòmsi aksepte tout bagay sa yo nan men w? Ou panse m ta pral dakò sa yo? Michael se gason m menm jan ansanm avè m, m ka konprann sa. Men si nèg la li menm li te vle kòmsi okipe timoun li, li te di w sa, men poukisa ou menm ou pa t dakò ansanm avè l? Poukisa ou te oblije fè tout bagay sa yo? Jiskaske dènyèman la ou parèt, hein, talè ou parèt, ou parèt ou di m konsa ou pral touye timoun nan. Men ki kè w gen? Alò ou panse yon jan de manman tankou w, ou konprann? Bondye te oblije ba w timoun. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa Bondye menm se ou menm menm chwazi pou l te bay timoun nan? Kounya la kòman w santi w kounya? Sa dwe fè pa. Kòman w santi w men? Pale avè m kounya. Lè w pa gen mo. Chat pran lanmou pa vre? E m espere ke timoun sa. Ke Michael li menm li fè w pa janm pa janm rankontre avèk timoun nan. Paske plan w se te pou tiye timoun nan. Kidonk nenpòt lè, nenpòt moman an ou ka jwenn avèk timoun nan epi w tiye l. E m panse ke misye a li menm li ase entèlijan pou l fè w pa janm kwaze avèk timoun nan ankò nan vi w menm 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 menm. Paske ou menm, moun tankou w kòmsi pa, ou pa ta sipoze gen timoun. Franchman, mwen menm ou fè m wont. Ou fè m desi. M pa t panse sa de pou ou menm.